Medam, mesye, bonswa. Jodi a se mèkredi 19 me 2021. Avèk anpil plezi ke ou pral gen chans pou kapab gade Frandy Show. Frandy Show se yon emisyon ke nou fè pou ke nou kapab pote dè envite ki ap evolye nan kesyon kilti ayisyèn nan. E konsa tou, nou toujou vini avèk dè pwofesyonèl, agwonòm, enjenyè, kèlkeswa kouch ou yo te ka nan sosyete a, nou toujou fè chwa pou ke nou vin avè w sou plato a. Jodi a, m ansanm avèk yon moun. Nan Frandy Show, kèlkeswa envite ke nou gen, nou ba ou menm trètman. Nan menm trètman nou ba ou, nou poze ou menm kesyon. Sa ka rive, ou ka jwenn yon kesyon m poze yon envite, m pa poze yon lòt envite. Men se toujou menm trètman. Jodi a m avèk yon demwazèl, yon aktris, yon pwofesyonèl. Alò, pèmèt mwen salye e m di nou kiyès. Bèl madam, nan Frandy Show nou di w bonswa. Bonswa, mwen kontan avèk ou jodi a. Kòm mwen se yon envite nan emisyon an, se pou la premyè fwa mwen vini. Non pa m se Noël Wenska. Mwen aje de 22 zan. 21 me, sa pral mete yon lòt anplè nan aj mwen sou tè a. M pral gen 23 zan. E aprè midi an m avèk Noël. Se yonn nan moun ki fè anpil pale de li a Tour du Nord. E se yon moun ki responsab, ki gen mari, e ki gen pitit. E se yon moun ki responsab. E se de jan de moun sa yo, e lè nou rankontre, nou toujou poze yo de kesyon, de kesyon ki kapab ede, e nou kapab konprann antanke jèn gason, jèn fi. Men avan menm nou pase nan dezyèm seyans kesyon an, pèmèt nou kapab salye e di mèsi a tout sponsò nou yo. Nou gen Miltiplication Service, e paspò, ekstrè dachiv, e ou bezwen viza dominiken, ou ka kontakte yo nan 47 89 17 56, 32 42 74 90, 32 20 20 15. E la ou ka pase 24 sou 24 w ap jwenn sèvis, ri Lakwa Tour du Nord, e la Multiplication Service, e la yo mete viza dominiken pou ou, ou bezwen fè paspò, pèmi kondwi, e ou bezwen ale Brezil, Chili, e yo fè sa pou ou tou. Multiplication se sponsò ke nou gen, la Multiplication Service. E PDG Frandy Pierre, afè pa nou, Pipo, e se yonn nan moun ki lè di wi se wi, lè di non se non. Epi tou nou gen Orient du Silence, Trou du Nord, rue Saint-Charles, Trou du Nord, e la se yon kote, e depi w mouri, e pale avèk fanmiy ou nan rèv pou w di se la pou yo mete w, paske depi w pase nan Orient du Silence, depi w pa sove, konnen w pa t janm fè apèl ak Jezi, ou pa t janm asèpte Jezi. Lè w leve maten, ki premye bagay ou fè? Lè m leve maten, telefòn mwen toujou bò tèt mwen. Mwen annik pase men, m pase men nan je m, nan je m, m pran telefòn mwen. Se premye bagay m fè, m gade pou m wè si mennaj mari m ekri m. E ou relijye oubyen vodouyizan? Relijye. Si tout fwa ou nan yon sitiyasyon parèy, w ap di m kisa w t ap fè? Tankou, m kwè manman w la? Wi. Manman w ba w 300 dola. Li voye w achte yon bagay pou li nan mache a. Kèlkeswa bagay. Ou pran kòb sa, ou depoze l sou kabann ou. Epi w ap prese, ou bliye pran kòb la w al nan mache a. Epi lè w rive, ou pa wè kòb la nan mache a, ou retounen bak, epi ou vin di manman kòb la pèdi nan men w. Epi manman w kenbe w kale w byen kale. Epi lè w retounen epi w wè kòb la sou kabann nan, kisa w ap fè ak kòb sa? E ou gentan pran baton pou kisa w ap fè? Se yon bèl kesyon. Paske m kapab di apeprè gen yon bagay konsa ki te prèske rive m wi lè m te piti. Sa ke m t ap fè, m t ap fin pran kou, m kriye lè m rantre m wè kòb la, m pran l m pote ba li. E kòm ou gon timoun, ou marye avèk mesye a? Non, poko. Apremidi a nou ka remake m kòmanse emisyon an yon lòt fason, avèk yon lòt, e m te ka di yon lòt enèji, paske m gen yon lòt, yon gwo envite ansanm avè m, pa nenpòt ki, nenpòt kwa. Sa fè ke m oblije m kòmanse nan fason sa. Men gen pou n k ap poze kesyon, e pa konsa m konn kòmanse. Fò n di cho, ki sa k pase? Enben, sa k pase, m avèk yon aktris sinema, yon moun ki jwe anpil bèl videyo, feyton, e atravè lemonn ap gade, konprann? E se yon gwo vedèt m te ka di. Pou mwen menm se yon mega star. Se sa k fè nou ka remake aprè midi a, m kòmanse show a konsa. Men sa pa vle di ke ou p ap twouve menm kesyon ke m konn poze nan lòt show k konn gen yo. Enfòmasyon m chèche de ou. Depi yon jèn gason vin koze ansanm avè w, depi w pa renmen w manke dega. Non. Mwen pa konsa. M renmen lè gason pale avè m san ensilt. Gen gason ki pou fè w apwòch, li vini ke ou pa konn kiyès mwen ye, mwen menm se pitit entèl wi, papa m gen anpil lajan, sesi sela. Si se konsa w vini, m pap joure w, men m kapab di w ka mal monte. Lè m di w ap mal monte a, m ka voye w kouche a tout lajan w genyen yo. Paske lanmou an swa, ou pa achte sa. E sa ke w posede pa ka fè m renmen ou. Premyè choz la se amou. Se lanmou ki pral mennen tout rès bagay yo dèyè. Depi yon gason konprann ke se achte ou pral achte m, ou fè kòve. Pito ke ou demontre m ke ou pa posede, men ou ka ofri m lanmou. Mwen menm si m renmen w, m ka konprann ou. Men, si, menm si ke m te renmen w, fason ke ou fè m apwòch la, m pa renmen l, m gentan dezapresye w. Avèk tout respè ke m gen pou ou, m pral poze yon kesyon ki yon ti jan dwòl. E m gen anpil respè pou ou. E èske ou poko janm komèt dè zak sal pou fè lajan? Non. Jounen jodi a, n ap viv nan yon tan kote anpil jèn gason, jèn fi ap fè dè zak yon ti jan ki dwòl. Yo touye moun pou fè kòb. A chak fwa yon moun sou plato sa, m toujou poze kesyon sa. Lajan se yon pyès, se yon papye enpòtan, nesesè. Men fòk nou sispann touye moun pou lajan, fè de bagay ki pral sal imaj ou. Se yonn nan bagay m toujou preche nan Fandi Show, jan de kesyon sa yo m toujou presize pou m poze yon moun. Men felisitasyon dèske w poko janm fè yon zak sal pou lajan. Ki koulè prefere w, Wesca? Blan. Blan. Ou manje vyann kochon? Non. Ou pa manje kochon? Non. Ou manje chiklèt? Paske yo di m ke chiklèt fèt ak vyann kochon, se sa k fè m poze kesyon sa. Antouka, nou ka fè yon ti rechèch pou nou wè èske se vre. Paske yo di gen chiklèt ki fèt ak vyann kochon. Ok, e kounye a la, e Wesca, nou menm nou rive nan yon pati ki yon ti jan enpòtan, paske lè w vini sou plato sa, Fandi Show, ou vini pou pale de ou. E pou kapab vin demanti de kisa nou tande de ou nan sosyete a, ke nou repwoche, ou vin pote limyè. Fandi Show se yon plato kote nou devwale tout bagay. Ok. Wesca, m raple m yo di m ke ou menm se yon moun ki te renmen goumen lekòl. Pa renmen goumen non, mwen konn twouve m nan sitiyasyon pou m goumen. M goumen de twa fwa. Rezon, mwen te vrèman seksi. Ou remake ke po m trè nwa. M kapab di m te pi nwa lè m te piti. Kondisip mwen yo toujou ap di m, ti kaw. Yo konn ap di ti fi chèch sa e lè yo di m sa, byen ke m te fyè de mwen, men yo konn pwovoke ke mwen vin fache, sa konn pouse m batay avè yo. Men ou konnen se timoun. Kounye a menm lè yon moun di m ti fi nwè, m pa okipe paske mwen se yon vrè Ayisyèn. Mwen fyè de koulè po m, m kapab di mwen trè rasis. M ka poze w kesyon? Bon, ou pa gen pwoblèm. Èske ou menm vrèman enpozan? Bon, e konparativman, kòm mwen tan nou gen nan fonksyonè a, karaktè w ale ansanm avè m. Ok? Men ou ka pa jwenn tout moun nan nivo ke m konprann nan. Ok. E Noël, ou menm se yon moun, èske ou ka di nou ki pi bèl feyton w te ekri ke w te jwenn anpil ankourajman? Mwen ekri yon sèl feyiton. Mwen sou 3 epizòd. Li rele La femme stupide. Se mwen menm ki aktris la e m vrèman stupid. Kote ke mwen gen mari mwen, lè l ban mwen lajan, m toujou twouve l pa sifi. Men an reyalite, Wiska pa konsa. Se tou senpleman ke mwen enspire feyiton an e ke m pral pran echèk ladan l tou, paske mwen pa toujou satisfè a sa ke mari m ban mwen, ki pa bon nan yon fwaye, paske sa mari a pote ba ou, sa l genyen an, ou sipoze ankouraje l avè l e resevwa l avèk amou. Mwen pa konsa nan feyton, men natirèlman mwen konsa. E se paske m fè envès la, m ap imajine si m pa te konsa, ki echèk mwen te kapab pran, ki fè ke mwen enspire pou m ekri feyton sa, La femme stupide. Ebyen, e nou ansanm avèk Noël aprè midi a. Mwen menm m toujou di se yon aktris. E pandan 23 zan deja ekip Frandy Show a swete w bòn fèt, jwèz anivèsè. E m panse ke pandan ou di m ke ou pral gen 23 zan, e kisa ki make w sou tè sa pandan 23 zan? Bon, pandan 23 zan, m kapab di mwen gen peu de tan ke mwen fini pa konprann ke senserite, onètete nan lavi yon moun trè enpòtan. Jenès la sitou bezwen sa. Mwen kapab di chak laj, pa patikilyèman aj, gen moun ki fèt natirèlman yo ne pou yo kapab konprann dè choz ki pa nan nivo laj yo. Konsa tou se nan yon laj ou kapab rive, ou kab vin fè yon refleksyon ki plizoumwen. Mwen remake ke mwen vin konprann lavi, m kapab di trè ta, paske m ta sipoze plis ke sa m ye. Laj mwen. Men vi ke konnen se Ayiti n ap viv, pèmèt mwen di sa, mwen gen 42 an, se sa k fè ke se nan nivo sa m ye, laj de 23 zan. Machin ou motosiklèt? Sa vle di w ap vwayaje kiyès? Ok. Machin. Nan tenis avèk soulye kiyès ou pi renmen? Tenis. Mayo ak chemiz kiyès ou pi renmen? Chemiz. Ou se yon moun ki natirèl? Wi. Ki savon sèvi avè? Savon. Savon pou chanje koulè oubyen pou kenbe koulè? Pou kenbe koulè. Oh, ok. Tankou savon lave. Apremidi a nou ka remake m kòmanse emisyon yon lòt fason avèk yon lòt e m te ka di yon lòt enèji paske m gen yon lòt yon gwo envite ansanm avè m, pa nenpòt ki, nenpòt kwa. Sa fè ke m oblije m kòmanse nan fason sa. Men gen pou n k ap poze kesyon, e pa konsa m konn kòmanse Fandi Show. Ki sa k pase? Enben sa k pase m avèk yon aktris sinema, yon moun ki jwe anpil bèl videyo, feyton, atravè lemond ap gade, konprann? E se yon gwo vedèt m te ka di. Pou mwen menm se yon mega star. Se sa k fè nou ka remake aprè midi a, m kòmanse show a konsa. Men sa pa vle di ke ou p ap twouve menm kesyon ke m konn poze. E Wendyska fò m di w byen, e Noël, m wè w vrèman rive sou plato a. Men felisitasyon. Yon aktris se yon aktris. Men felisitasyon. E antanke yon jèn fi, M konn tande yo di yon jèn fi pa ka fè yon jounen avèk yon kilòt sou li san li pa chanje, èske se yon reyalite? Non, bon, w ap di yon kilòt ta sipoze chanje chak 3 zèdtan. Paske vajen an swa, fòk ou ba li menm anplè avèk bouch ou. Menm jan dan ou ta sipoze bwose chak tan ou fin pran yon repa. Ou sot manje yon bagay ou ta sipoze bwose. M kapab di se konsa tou, chak 3 èdtan ou ta sipoze chanje. Yo di moun ki nan ring kore a, aktè, aktris yo toujou fè mastibasyon. Ou poko janm fè sa? Non. Ok ok. M toujou gen envite m toujou poze kesyon sa, m toujou jwenn wi yo di yo fè l. Men ou menm ou di ke ou pa fè l. M gen yon pè m t ap pale avè l, li di lè moun nan kouche aswè, li mete men anba dra, Li toujou gon bagay ke l ap fè. So, sa fè m plezi. E nou rive nan faz kote ou malad. E ou vrèman malad, ou pral mouri. Paran w deside pou ke yo kapab ale kay oungan ansanm avè w. Ou menm ou di m se relijye, kisa w ap fè? W ap mouri oubyen w ap aksepte ale avè w kay oungan? Pa gen moun ki mouri avan lè. Ok. Si mwen relijye, m malad, fò m gen yon fwa. Se pa fwa a non, dirèkteman k ap di si m ap mouri oubyen si m ap chape. Repons la li nan men Bondye li ye. Lòm pa ka ban m lavi. Ougan an se yon lòm li ye. Si m ale kay ougan an, sa vle di ke m pa fè Bondye konfyans, m fè lòm konfyans. M pa prale kay ougan. M ap rete avèk lafwa. Si se mouri pou m mouri, m ap mouri nan pye Bondye. Si m ap mouri tou, si m ap chape tou, m chape avèk fyète e avèk glwa Bondye. Ok. Ki rèv ou genyen antanke yon moun k ap jwe feyton? Ki rèv ou gen? Kòman w ta vle rete? Ki rèv ou ta prezante nou? Bon. M ta vle rive trè lwen. M ta renmen gen klèb espesyalman. Men, plis pati ke m renmen, m plis renmen.